Medam, Medmwazèl e Mesye, bonswa. Mwen se Jean Beliard Lucien. Byenveni lan kad emisyon JBL Live, yon emisyon k ap fè yon seri sur la sécurité de l'investissement en Haïti. E jodi a, nou gen privilèj resevwa nan estidyo nou Mesye Firmin Baker, ki soti Washington, e l gen yon gwo evenman l ap òganize lan Washington le 6 e 7 jen 2013, Business Investment and Conference Expo sou Ayiti, e se avèk anpil plezi n ap resevwa l lan ACR TV, e n ap di Mesye Baker bonswa. Bon, bonswa, bonswa telespektatè, e mèsi, Jean, dèske w te envite m nan estidyo a jodi a. Pou ke nou kapab pale, diskite de la sécurité d'investissement en Haïti. Paske sécurité d'investissement, ke se yon bagay ki trè, trè, trè enpòtan, paske se sa ki pou fè yon envestisè konfòtab pou ke l envesti nan yon peyi. E se nan nenpòt peyi, depi ke envestisè a li pa santi ke li gen sekirite, pa sèlman sa, sekirite fizik e pèsonèl, men se sekirite pou ke l konnen ke lè l mete lajan li yon kote, li pa pèdi li. Byen ke l ap pran yon risk, men li vle asire l ke li gen eta de lwa, epi donk li gen anpil bagay k akonpaye li pou ke l kapab wè sa ki envesti. Se sa k fè m panse ke wè sa topik sa, wè sa ke se yon topik ki trè enpòtan. Donk m byen kontan ke w envite m nan estidyo jodi a la pou ke wè sa m pale de sa. E non sèlman nou va pale de sa, men pou sa pou ke m pale de evènman ke mwen genyen, ke m ap òganize nan Washington le 6 e 7 jen, ki the Haiti Business Investment Expo and Conference. Bon, Mesye Firmin Baker, ankò yon fwa, se yon plezi pou nou genyen ou. Men dabò, nou konnen se pa yon loray kale, katriyèm Expo Business, Haiti Business Investment and Conference, li sòti lan matris yon òganizasyon. Èske ou ka pale nou un peu de òganizasyon ou ki se Haiti Renewal Alliance? Bon, wi, sa m ka fè yon ti rale vini sou sa. Bon, The Haiti Renewal Alliance, ke se yon òganizasyon ke nou kòmanse an 2010. E misyon òganizasyon sa, ke se pou nou konekte Ayiti avèk mache global la, pou ke Ayiti kapab yon peyi ki gen yon ekonomi ke l kapab soutni pou tèt pa li. Paske yonn nan bagay ke nou reyalize lè ke nou fòme òganizasyon sa, se ke peyi a l ap resevwa èd sa depi lontan. Gen anpil, yo di ke Ayiti ke se yon peyi ki gen anpil NGO, e nou konnen sa gen anpil NGO. Donk, nou poze tèt nou kesyon, sa k fè sitiyasyon peyi a li pa chanje? Donk, se paske nou reyalize ke meyè fason pou sitiyasyon peyi a chanje, ke se pou moun kapab, ou wè sa, k ale nan peyi a, pou ke envesti. Paske lè ou envesti nan peyi a, men se lè sa ou ka kreye djòb, moun ka jwenn travay, wè sa, pou yo fè, e wè sa, depi yon travay ke y ap touche. Donk, yo pa bezwen depann de èd, wè sa, k ap soti deyò peyi a. Se sa k fè nou kreye òganizasyon sa. E misyon nou se pou nou kapab pwomouvwa ou pwomot envestisman nan peyi a. E se pou nou kapab ankouraje dyaspora ke m panse ke, tankou nou kapab di, se premye klas denvestisè pou peyi Dayiti, pou nou kapab wè sa k ankouraje yo, pou yo kapab gade Ayiti e tout opòtinite, wè sa, denvestisman ki gen ladan l, pou ke nou pran avantaj de sa. Bon, trè enpòtan, m tande w mansyone dyaspora a, e souvan ann Ayiti, lè y ap konsidere dyaspora a, yo bokou plis wè nou antanke moun ki voye lajan pou lakonsomasyon, men dyaspora a antanke yon antite ki òganize pou lenvestisman, m panse se yon travay a fè, e si se li vrèman ou ranmase pou kòmanse travay sa a, ki se yon travay kolosal, e monchè, m di w konpliman pou sa, men m swete w bòn chans tou, paske se yon gwo travay dedikasyon ki pou fèt pou konvèti de bilyon de dola k ap al antre nan peyi a, e nan kad yon estrikti ekonomik ki pa pral pèmèt li sèlman yon bilyon dola ki prale vè la konsomasyon, men n ka kòmanse dirije de pati ladan l pou ale vè lenvestisman. Malerezman, nan kad refleksyon ki t ap fèt pou chanjman konstitisyon ann Ayiti, Te gen yon depite ki te fè yon refleksyon ki make m anpil e ki montre m feblès dyaspora a, se lè kan li te di, m pa wè kisa dyaspora ayisyen an reprezante, se yon seri de moun ki gen, k ap voye 50 dola bay fanmi yo sèlman. Alò, yo t ap pale l nan kad pou enkli Ayisyen pou nou te kapab vote nan peyi a, pou nou ta kapab gen yon dwa de patisipasyon, paske jiska prezan, nou se yon asanble moun ki Washington, se n ap takse nou, men nou pa gen reprezantasyon. Wi, bon, se egzakteman sa k ap pase, paske lè ke w gade dyaspora an ansanm, e lè ke w ap gade peyi a, ou gen dwa poze kesyon sa, kisa ke dyaspora li fè nan peyi a, wi, E nou soutni peyi a, paske yon gwo pousantaj de GDP peyi a, donk sa soti nan dyaspora. E sa koz de kòb dyaspora ap voye nan peyi a, ki fè ke wè sa gen anpil travay ki fèt nan peyi a. Men lè ke w ap gade an gwo, depite a li di sa ke se paske li pa wè anyen vrèman li ka mete men sou li, li di bon, men sa dyaspora fè. Wi ke yo rapòte ke nou voye, wè sa, nan peyi a prè de 2 milya de dola, men kòb sa li pa ale pou ke li grandi ekonomi peyi a, l ale pou moun kapab, wè sa, konsome, pou yo voye pitit yo lekòl, pou yo achte medikaman, achte manje pou yo manje. Men sepandan, lè w fè kalkil byen, ou di, bon, menm si ke nou menm nan dyaspora, nou ta pran on 10% nan kòb sa, nou di, bon, olye nou voye kòb sa pou konsomasyon, an nou rasanble kòb sa pou nou envesti nan peyi a pito. Si ke nou pran ti pousantaj, apre sa pou nou envesti nan peyi a, sa ke li pral fè, li pral kreye djòb nan peyi a pou ke moun sa yo ke n ap voye kòb ba yo toutan, olye n ap voye kòb ba yo toutan, men ke y ap twouve travay, wè sa, pou yo fè, donk yo pa oblije ap depann de nou. Se sa k fè ke nou kreye platfòm sa, ke nou gen, wè sa, 4 an nou kreye li, pou ke manm nan dyaspora avèk manm nan kominote entènasyonal la, yo kapab vin nan platfòm sa pou yo kapab konekte l'un avèk lòt, pou yo kapab fè network, pou ke yo kapab twouve tou enfòmasyon sou envestisman ki gen nan peyi a. Paske, lè ke n ap pale nan kad sa denvestisman ki gen nan peyi a, enfòmasyon pa difize jan ke yo ta dwe difize a. Mwen menm, mwen sa gen anpil enfòmasyon ke m konnen sèjousi, ke se paske m byen enbi. Donk, wè sa, m rantre nan sistèm nan, m konn kòman bagay yo mache. Donk, li gon seri de enfòmasyon ke, wè sa, m gen. Donk, men gen anpil moun, wè sa, ki ta vle envesti nan peyi a, li gon seri de enfòmasyon yo pa gen, e genyen, wè sa, tankou m ta ka di w, misinformation, disinformation and lack of information. Bon, sa se travay la. Lè m tande w di twa dènye mo sa yo, misinformation, disinformation, lack of information, sa vle di ke travay ou de plis an plis e li vin pli gran. Wi. E m t ap tande w talè ap reflechi sou lenvestisman an Ayiti. E se yon domèn kote souvan m fè de refleksyon sou li. Se tèlman nou twouve l enpòtan ki fè nou deside fè seri sa sur l'investissement et la sécurité de l'investissement nan peyi a. E jounen jodi a, si n te ka konvèti 10% de lajan k al ann Ayiti pou nou te rive transfòme l, voye l vè lenvestisman dirèk, nou t ap pi gwo gwoup finansye ki t ap egziste anndan peyi Dayiti aktyèlman. Bon, sesi di, venons-en kounye a la a Expo a. Ou di w gen 4 an depi w ap fè Expo a. Ki eksperyans ou de Expo sa a? Ban nou yon ti sinopsis de evolisyon, kijan lide sa a kòmanse dabò, answit pou rive jodi a, kote w ye avè l? Bon, m di w se yon ide ki kòmanse konsa. Premyèman, lè ke nou kòmanse, lè ke nou fè òganizasyon sa a, lè moun yo t ap fòme li a, rele m pou fè pati de li, apre sa, bon, wè sa m chita pale avè yo, m di, bon, kisa ke nou pral fè? Li te kòmanse yon ide pou n al ede peyi a. Menm jan tout moun lè ke yo kòmanse òganizasyon pou y al ede peyi a, pou y al ede moun yo, paske moun yo pòv, yo bezwen lekòl, yo bezwen lopital, yo bezwen manje. Donk, sa ke se nan optik sa ke yo te kòmanse. Men mwen menm ke m gon filozofi, m pa kwè nan charite. Paske m kwè anpil fwa charite fè plis de mal, wè sa, ke de byen. M kwè ke nan filozofi ki di ede on moun, I mean, bay on moun pwason l ap manje jodi a, montre moun nan peche ke l ap manje chak jou. Donk, lè ke nou fè òganizasyon, m di, bon, m konprann ke nou vle ede, nou vle fè sa, men sepandan pou ede, fò w gen mwayen pou ede. So, lè ke nou chita gade byen, m di, bon, fò nou chache yon mwayen pou nou ede moun yo a soti, wè sa, nan sitiyasyon sa. E mwen menm m di yo pou ke nou kontinye al bay, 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 p ap ede moun yo soti nan sitiyasyon sa. Se yon mantalite d'asiste ou pral devlope. Egzakteman. Donk, m pa panse ke se yon trè bòn ide. Donk, pandan nou chita n ap reflechi sou sa ke nou vle fè, bon, sa nou chita sot ap, n ap panse, epi gon issue ki vin ap diskite. Se ke nou remake ke, wè sa, k an Ayiti, li gon pakèt NGO k al an Ayiti, wè sa, k al travay an Ayiti, men moun yo ke yo anboche yo, oubyen moun ke yo bay djòb yo, ni se pa moun, wè sa, k ayisyen, e yo pa konnen peyi a byen. Men, wè sa, se moun sa ke y ap bay djòb toutan. Epi tou, lè ke nou pale, wè sa, k ayisyen, wè sa, ki kalifye, e ki gen, wè sa, konpetans, wè sa, kiltirèl, n ap mande yo, ki sa k fè ke yo pa aplike nan òganizasyon sa yo, sa pou y al travay nan peyi a? Li gon pakèt ki di, ah, yo ta byen renmen aplike, men yo pa konnen egzakteman kote pou yo aplike. Nou di, ah, aha, li gon pwoblèm la. Nou di, bon, ann fè on job fair pou òganizasyon sa yo kapab vin patisipe, pou ke moun k ap chache djòb ki vle al travay an Ayiti kapab vin patisipe, pou yo kapab wè sa ki kalifikasyon ke nou gen nan kominote a. Bon, ke se konsa nou devlope job fair la. Men pandan n ap devlope li a, nou di, bon, ann fè de semi de konferans ladann tou, pou ke nou kapab ba moun yo, wala, de enfòmasyon de, wala, kisa k ap pase nan peyi a. Anbasad d Ayiti ka Washington nan, lè ke n ale, nou chita n al pale ak anbasadè de sa, li te byen kontan ide a, li di bon, li pa konnen egzakteman kòman sa pral mache, men sepandan ke n ap fè l kòman. Kanmenm, bon, li te loje nou, li ban nou sal de konferans ki nan anbasad la, ke se konsa nou kòmanse. Efektivman, nou gen 16 konpayi ki te vin patisipe, epi nou afè de 350 moun ki te vin patisipe. Donk la, nou wè ke se yon siksè li ye pou nou, paske nou pa t panse te gen tout demann sa, e nou pa t panse te gen tout moun sa ki te enterese al travay nan peyi a. Lè ke nou fin fè sa, nou chita ak anbasadè, li pale, li di, bon, nou pa ka rete la, li gen lè ke li gon demann denfòmasyon k ap pase la, gen lè ke gen plis moun ki bezwen konnen kisa k ap pase nan peyi a, kisa k ap pase nan peyi a. Li di, bon, ann nou kontinye. Nou di, bon, ke n ap fè yon dezyèm, men dezyèm nan nou pa fè jis yon job fair, n ap fè li tankou se yon job, tankou yon expo and conference. Se sa k fè nan dezyèm nan nou te rele li Haiti Reconstruction Trade and Capacity Building Expo. Se yon ekspozisyon dafè li ye, men sepandan nou te gen konferans ladan tou, men ki te plis baze sou devlopman k ap fèt nan rekonstriksyon peyi a e devlopman k ap fèt nan envestisman nan peyi a. Lè dezyèm nan vin fè, li te successful tou, nou te gen prè de 22 konpayi ki te vin patisipe. Nan premye a, nou te gen 16, nan dezyèm nan, nou gen 22. Nou te gen afè de 8 a sesyon de konferans. E pi donk, li te pran prè de gen yon 6 a 700 moun, sa ki te vin patisipe. Sa se dezyèm nan sa. Men nan twazyèm nan ki te lane dènyè, nou chanje tit la lejèman. Paske nou di, bon, ann nou fokis li plis sou sa ke nou vle fè egzakteman. Ki fè ankouraje moun al envesti nan peyi a. So nou chanje li, nou rele li Haiti Business Investment Expo and Conference. Se yon ekspozisyon dafè kote biznis vini, yo pran booth pou yo kapab ekspoze pwodwi e sèvis ke yo genyen. Epi la nou te gen konferans ladan tou, gen apeprè sa 500 moun sa ki te vin patisipe. Donk ke sa pati de la, nou vin reyalize ke gen anpil moun, manm nan dyaspora e manm nan kominote entènasyonal la ki vle twouve plis enfòmasyon e ki vle pou konekte avèk moun k ap envesti nan peyi a tou, pou yo konnen kòman sistèm nan mache. Paske yonn nan bagay wè sa ki enpòtan nan envestisman, e se nan tout peyi, nenpòt kote ou pral envesti, fò w konnen sistèm nan kòman l mache. Gen yon pakèt moun k al Ayiti k al envesti e ki pèdi e ki desi tou. M reyalize aprè vin pale avè yo, yo pa janm vrèman pran tan chita konnen kòman sistèm peyi a li mache. Y al rantre nan sistèm yo pa konnen. Donk moun ki nan sistèm nan k ap opere depi lontan, kraze yo. Donk nou di bon, ann kontinye avèk platfòm sa pou nou kapab disemine tout enfòmasyon e pou moun len kapab wè sa konekte avè lòt, pou yo kapab pataje enfòmasyon de kisa k ap pase nan peyi a. Sa w di a la pou li vin pwovoke de reyaksyon lakay mwen. Anpil moun, nou konnen, alaverite, ki envesti ann Ayiti, eksperyans envestisman yo pa fin twò pozitif. Sepandan, ou di paske pa konnen enfòmasyon yo. Di ki jan sistèm peyi a mache. E answit, ou kontinye di gon seri moun ki la lontan e kraze yo. Èske nou pa ta dwe batay pou nou ta gon yon sistèm ki gon bokou plis de fairness, ki bokou plis anviwònman ki investment friendly, e olye ke sa nou gen la jodi a, e ki, m ta ka di toujou gon trap pou moun ki ta vin vle vin envesti. Èske se òganizasyon nan tou ap goumen nan sans sa a, se n ap bay enfòmasyon, men an menm tan tou, n ap mande pou gon kapasite pou devlope yon estrikti ki vrèman anviwònman ki pèmèt biznis, atire biznis, e biznis devlope ladan l? Bon, li gon bagay ke, bon, nou kapab wè, se ke yon sistèm li ka chanje toutotan gen anpil moun ki enterese ladan l. E, paske si ke li pa gen anpil moun ki enterese nan sistèm nan, l ap rete jan l ye a. Paske lè ke gen plis moun k ap patisipe nan sistèm nan, yo kapab wè ki fay ke sistèm nan gen, e yo ba moun ki dwe chanje sistèm nan presyon pou chanje sistèm nan. Yon egzanp ki byen, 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 byen fasil. Ayiti se yonn nan peyi ki gen plis difikilte pou fè biznis ladan li. Ke se bagay ki repòte nan Bank Mondyal oubyen nan BID, se enfòmasyon piblik li ye. Men jodi a, y ap pale de e-business an Ayiti. Wi, byen, byen, jodi a, y ap pale de sa. Men sa k fè y ap pale de sa kounye a la? Ke se paske nèg yo reyalize ke pou ke moun kapab vin envesti nan peyi a, fòk yo fè anviwònman pi fasil. Poukisa? Se paske enfòmasyon soti de peyi a kote l difisil. Mentnan, si ou bezwen vin fè plis moun vin patisipe nan envestisman nan peyi a, li fò fè li pi fasil. Mentnan, kisa k fè sa? Se paske gen plis moun ki enterese. A chak fwa yon moun ki enterese, li di, bon, ke m vle vin nan peyi a, m envesti. Men moun nan kounye a, l ap chita, l ap di w, wi, ke m vle vin envesti, men tout pwoblèm m ap rankontre. E yo etale yon ta de pwoblèm ki genyen. Mentnan, nèg yo k ann Ayiti k ap pwomote ke envestisman nan peyi a, di, bon, mesye, ann rezoud yon sèten de pwoblèm pou fè li pi fasil. Men si pa gen moun ki enterese, sistèm nan ap kontinye menm jan. Donk, platfòm sa ke nou kreye la, se pou fè plis moun vin chache plis enfòmasyon e vin pale de plis pwoblèm ke yo rankontre lè ke y al Ayiti, pou ke y envesti, pou ke sistèm nan kapab amelyore, pou plis moun kapab patisipe. M sonje m.